m te poze yon kesyon, ou pa di anyen, m kite l kouri. M chaje repons. Poukisa yon jèn nan legliz ou pa kapab, li fèk vini epi l gen ti boubout nan legliz la? Non, legliz la pa yon bòdèl li ye. Legliz pa yon bòdèl. Donk ou fèk vini fò w poze. Non, fò w poze. Premyèman, fò m sonde w èske w konvèti vre. Dezyèmman, fò m konn èske ki pwofesyon w genyen. Ah bon? Yon nèg ki pa gen pwofesyon pa bezwen vin la vin. Non, pa bezwen vini. Depi w pa gen pwofesyon, ou pa bezwen vini. Lè m ap ba w fi a, sa w pral fè avè l? Enben e pa nonm w ap chèche. Hein? E pa nonm w ap chèche. Non, li menm, li menm li di pa bezwen sove. Paske lè w bezwen sove, e pa fanm ou wè dabò. Se Jezi ou wè. Tande byen, fò m jwenn pwofesyon w. Dakò? E fò m wè kisa w ap fè. Pou vin pran fanm nan legliz la? Pou vin pran fi anndan legliz la. W ap di m ou bezwen fi a, n ap chita. Oh, pou l di w sa, pastè. Oh, fi yo, tande byen, fidèl yo e pou mwen yo ye apre Jezikri. Ou pa ka vin pran yo konsa. E, ou vle m di w bagay? M ap toujou, se pou w vin di w pastè renmen tèl moun. Wi. Oh! Sa sa vle Gade, Yves. On nèg pa vin nan legliz la, kounye a. Ou pa, si e pou sa, ou pa vin vini. Fò on nèg vin di w, pastè, bon moun mwen renmen la. Wi, si e pou Se yon papa Abraham ou ye pratikman. Non, si e pou sa, ou pa vin vini. Oh! Paske tout fidèl yo, yo anba sekirite m. E sa fè m pa genyen k ansent. Ok. Anvan lè? Anvan lè. W ap ansent lè w fin marye. Non men yo p ap konnen si yo renmen yo fè ti afè. Non yo pa ka renmen. M ap kenbe w, m gon estrikti, m gon moun. Ou mete tout sa. M gon estrikti administrativ. Pou kontwole moun ki. Kontwole tout moun nèt. Bib la di connais bien. Bib la di connais bien chacune de tes brebis. Pwovèb 27 vèsè 23. Oh. Sa vle di ke si moun yo konn y ap aranje yo nan legliz la, alò w ap kontwole tout bagay. M ap kontwole tout bagay. Connais bien chacune de tes brebis et donne tes soins à tes troupeaux. M gen 256 koup, 256 koup, 6 koup la marye. Tout dwe viv byen. Ok. M pa nan gason ap bat mari, ap bat madanm. Ou gen yon madanm pou ap bat, pou ap meprize l, pou ap ba l manje, ou ap dòmi deyò. Bò kote m pa, Ap bwè kleren. Ap bwè kleren. Bon, ou pa t asiste sa? Ou pa t asiste pitit gason m ki gen 26 an? Se sou 26 an m fiyanse l. Li manke ret nan men w wi. Non, non monchè. 26 an. 26 an, poutèt kisa? Paske l te nan inivèsite. Kontra nou, nou te chita pale, li fin fè etid inivèsitè li, li pot diplòm jeni sivil ban mwen. Epi kounye a? Kounye a la, l ap travay, m ba l otorizasyon pou l fiyanse. Men pastè Jean ap, se yon kas legliz ou a vin ye pratikman. Se yon de kas. Se yon administrasyon olye de kas. Se Se yon nivo administrasyon olye de kas. Sa vle di, si fidèl la gen règ li fò l vin tou tou. Paske pou konn si l pa ansent, fò w konn lè règ li tou. Non, ou pa bezwen konnen si l pa. Non, men si li ap ansent tou. Non, li pa kapab. Ou pa gen pitit? Wi. Ou dakò pitit ou ka fè nenpòt bagay sou ou? Non, men m p ap konnen. Hein? M pa konnen, m pa nan dèyè yo. M p ap kontwole yo mwen menm. M p ap kontwole timoun yo. M pa kontwole timoun yo mwen menm. M pa di w pa fè, men ou pa gen estrikti. Non, m pa ka kontwole timoun yo. Gade, si la nou gen, pa egzanp, gen 58, gen 51, 7 an. Si nou ap veye jèn yo, n ap fè tansyon, n ap fè sik. Bon, bon, mwen, gras a Dye. Ou pa fè anyen mal. M gen 37 an. Depi m ap veye, m ap kontwole, m ap ede moun. Sa sèlman w fè pou vi w, veye, fidèl.